à la famille Turenne et bonsoir tout moun e ki ap tande nou la. Et bonsoir Miguel, Miguel Archelus, bonsoir. Et bonsoir Denis Jean, bonsoir Valmir Joseph, bonsoir. Et Janine Aristide, bonsoir Berline Michel, bonsoir tout moun e ki nan Miami, bonsoir tout moun Fort Lauderdale yo, et bonsoir à Andy Théophile, bonsoir à tout moun Alabama, bonsoir François Wendy, François Wendy se yon sipòtè emisyon an, bonsoir tout moun nan Michigan, bonsoir John Claude Joseph, bonsoir tout moun nan Canada, bonsoir tout moun nan Brezil, et bienvenue e tout zanmi oditè, oditris yo, bienvenue tout moun nan ki Mexique, bienvenue Chili, et bienvenue e Silvio Jérôme ki nan Brezil. Jodi a nou kontan pou ke nou kapab vin prezante w e show sa. Se yon evènman, se yon evènman à nul autre pareil e ki reyini anpil moun sou entènèt la, ki reyini e tout popilasyon e ayisyèn nan. Donk, jodi a se Jodi a se yon moman ki trè trè espesyal, se yon moman ki trè trè espesyal pou kominote ayisyèn nan, le fè ke nou kapab retwouve nou e sous les lèvres de Jean-Baptiste Peterly et Bruceman Joseph. E nou vrèman kontan e nou deja nou swete nou bonne écoute. Bonsoir à Bruceman Joseph, bonsoir à toute famille Joseph la. Bruceman, m santi m vrèman kontan le fè ke m kapab genyen w avè m la e pou m kapab pataje e mikwo a, man. E chak lè w ap pale, m santi m kontan, m santi, man, e se trè byen, se trè byen. E jodi a, se yon gran, gran jwa pou nou. E m panse ke oditwa lan, li deja bèl e byen prezan la. Bruceman, kòman w ye? Bonswa, bonswa tout moun ki branche. Bonswa Jean Baptiste Peterly. Bonswa egalman a tout zanmi nou yo ki branche depi Facebook, ki Meksik, ki Kanada, ki Chili, tout kote. E donk, nou gen zanmi ki branche depi Paris. Nou gen zanmi tou ki branche depi La Guyane, depi Bahamas tou. E nou salye tout moun. Nou salye egalman, donk, madanm nou k ap koute la, Joanna Moïse, nou salye egalman e la famille Moïse et la famille Désir en général. Donk, madam Jacques Moïse, nan moman sa, nou konnen ki an pèn. Donk, nos sincères condoléances. Nou salye egalman Maestro Claudel. Donk, Maestro Claudel, se maestro pa nou. Nou salye egalman Top Loulou ki branche. Ti nou salye tout zanmi, donk, ki deja branche. Donk, Wilson Auguste ki branche. Donk, nou salye Ancito Théophile. Donk, tout zanmi nou yo rasanble, rasanble, rasanble. Donk, se emisyon pa w lan. Se Lekòl Lavi a. Donk, tout moun konnen sa l ye deja depi lendi e madi, donk 9 è, 10 è. Tout moun konnen, yon sèl randevou l ye, se Lekòl Lavi a. Donk, nou salye egalman tout zanmi ki branche ann Ayiti tou. Donk, Aken, Kap Ayisyen, tout kote. Donk, depi w branche, donk, se emisyon pa w la. E Peter Jean Baptiste, nou anfòm. E aswè a, nou retounen ankò pou nou pote e bòn nouvèl pou pèp ayisyen an. Donk, e nòmalman, nou gen yon bagay ki vrèman pote lapenn lakay nou. E nou konnen nou gen yon triste nouvèl, e nou gen yon mache ki boule ann Ayiti. Donk, sa vrèman fè lapenn. Donk, sa fè dezyèm fwa sa rive. Donk, nan menm mwa, donk nou pèdi 2 mache. E sa fè di mal, ok? E pa bò isit tou, nou konnen te gen yon bagay ki vrèman dwòl ki pase e lotrejou Bwawouth. Donk, sa vrèman fè lapenn e nou swete kondoleyans a tout fanmi sa yo. E Peter Jean Baptiste, yon lòt fwa, mikwo a a ou. E deja, nou swete tout moun byenvni e bòn patisipasyon. Mèsi, Bruceman, mèsi paske ou salye pèp la e nou santi nou vrèman kontan le fè ke nou kapab twouve nou aswè a. E nou deja nou swete tout moun yon bòn ekout a lemisyon Lekòl Lavi a, et une émission qui vous permet d'avoir des informations cachées. donc, qui vous permet de comprendre la vie en général. Donk, nou pral obsève yon poz, epi, e pou ke nou kapab retounen tousuit. Wi, e paske w pa desann konpitè a. Ou wè konpitè a te monte, mizik la, men konpitè a pa t desann li. Wi, lè w ap fè radyo fòk w gen headset pou tande, paske se la pou desann li. Ou wè la. Wi, e pou kontwole paske depi sou wouj la konsa e wè la bon. Wè men se la wè, men se la pi ba. Lè l touche wouj la, de wè fè bru. Kamyonèt ap mennen m jodi a a Indiana pou m kapab salye e Rose Carmen Théophile e tout frè m avèk sè m yo, e Isaac e Alexandro. E kamyonèt la ap mennen m e an Ayiti, l ap fè nou kapab retounen dans le passé pou n kapab eksplore e Claudette e Ti Pierre. Yon salitasyon espesyal a Mesye Piman Bouk e a Mesye Lefrantz ki branche. E yon salitasyon espesyal a Le Sage, donk, ki toujou branche. E deja, nou te di l deja, tout moun byenvni, byenvni, byenvni. E se lekòl lavi a ki rive, donk, e n ap obsève yon ti poz pou n retounen. Byen, lòt jou, nou te gen yon sijè ki te vrèman enteresan. Tout moun nan mande pou ke sijè sa, e nou kapab kontinye emisyon an nan stil sa, e kote ke nou t ap pale de la Saint-Valentin. E jodi a, se yon sijè ki vrèman enteresan ke nou pral diskite la. M panse ke gen anpil moun la ki pral apresye emisyon sa, paske nou pral fè yon ti bak dans le passé. Nou pral pran kamyonèt la pou l kapab retounen nou dans le passé. E kote ke nou pral pale de sijè nou ki di, les causes de la dévalorisation de la personne humaine en Haïti. E donk, koz ki pèmèt ke Ayisyen pèdi valè yo, e nou pral pale sou sa aswè a. M panse ke gen anpil moun ki deja wè kote ke nou vle rive. E donk, se de reyalite ke moun ansyen yo t ap viv e ke gen anpil jèn ki pa konnen reyalite yo. E nou pral pale de koz yo. E byen avan, nou pral fè yon ti bak pou n kapab pale e kòman sa te ye dans le passé, kòman e moun yo t ap viv, e kòman ke moun yo te apresye lanati, kòman ke moun yo te apresye moun ki bò kote yo, e kòman ke moun yo te abiye. Nou pral pale egalman kòman ke mesye yo te konn drage medam yo. Se te bèl moman, la belle époque, Ousmane, e fò m di w byen, e epòk sa, moun yo te vrèman ap viv e gou lanmou, e se te trè bèl. E alepòk, te gen Joe Jacques, Ansy Derose, e ann fè piblik la tande Ansy Derose nan Mèsi. Nou salye egalman la princesse Chauveline, donk, ki branche depi Fort Lauderdale, e nou salye manman l tou, madam Marceline Saint-Julien, ki branche. Nou salye egalman Béatrice, donk, Cabral ki branche. Nou salye egalman Joana ki branche, donk, e avèk la voix de Ancy Derose. Byen, nou salye yon moun ki trè trè espesyal, se Roseline Turenne, e ki ekri 2 liv. Se yon bagay ki trè ra nan kominote ayisyèn nan pou nou gen de pèsonaj k ap ekri liv e pou kapab enstwi nou. E donk, 2 liv sa yo, yo rele The Beauty of the Heart an anglè. So, lè m t ap pale avèk manmi an, sa te vrèman epate m, e pou m wè ke yon pèsonaj ki ekri 2 liv an anglè, e The Beauty of the Heart e Amazing Grace, se liv sa yo, e lè ke ou li liv sa yo, w ap santi vrèman ke e se kòmsi ou akote Bondye, e se kòmsi se Bondye k ap pale avè w, k ap di w, e men kisa kè a ye, men ki wòl li. E nou salye tout moun. Donk, ale al mande liv la, al achte liv la sou Amazon, sou eBay, The Beauty of the Heart, Amazing Grace. Merci de Ancy Derose pour faire plaisir à tout auditeur, auditrice k ap tande nan Miami. Kòm nou di sa deja, e nou ap fè yon ti retounen dans le passé, e tout moun konnen nan tout sosyete oubyen kote gen moun k ap viv, ap toujou gen sivilizasyon. E plis sivilizasyon an ap grandi, se plis e sosyete a ap konnen de chanjman e nan mitan, nan vi moun yo. Donk, jodi a, si nou ta mande kèk Ayisyen e ki te rantre isit Ozetazini dan lèzane 80, e kòman Lèzetazini te ye, e kòman ke moun yo te konsidere moun bò kote yo dan alepòk, e yo ta va ap di, e lontan yo te plis kè pou moun, e lontan, e donk se te de ti machin, e tankou Volkswagen, se ti machin sa yo ki te alamòd dan lèzane 50, 60, E yo pral di nou ke e Biskin nan, se te yon vas tè ki te la, se te yon savann, e pa te gen anyen, pa te gen bilding ki te gen nan zòn sa yo. E donk yo pral pale nou yon pakèt istwa. Men, e lè nou pale, lè nou gade nan peyi nou, e Ayiti, kòman mòd de vi a te ye. Donk, Vi a ann Ayiti, donk prensipal aktivite moun yo lontan se te agrikilti, pèch, elvaj, e se de sa ke moun yo t ap viv. E moun yo te viv byen, moun yo te viv de manyè modès, e sa pa te anpeche ke moun yo te kapab gen lajwa nan kè yo. E moun yo te bay lavi anpil enpòtans lontan. E moun yo te tèlman bay lavi enpòtans, yo te kè pou lavi, menm pyebwa lakay yo. Ou konnen lontan, e moun yo te toujou plante flè, e nan lakou yo, flè choublak e tan dot flè, e lakou yo te vrèman bèl. E lontan, e te genyen egalman chyen. Chak fanmi, chak lakou gen chyen yo, e kote ke moun yo ap zanmi an, chyen te reprezante kòm yon zanmi fidèl pou moun yo. E yo te bay chyen yo de non e ki trè siyifikatif. M sonje lakay mwen te gen yon chyen ki te rele Bon pa sòt. M pa konnen Bruce si ou te gen chyen lakay ou, men m te gen yon chyen ki te rele Bon Pa Sòt, gwo mal. E kòman ou te rele chyen ki te lakay ou an? M te gen yon ti chyen ki te vrèman enteresan, donk, li te rele Militan. Donk, Militan, se paske se yon chyen ki te konn ap malad, epi li toujou ap lite jiskaske chyen an vin retounen kanpe ankò, pran fòm nòmal li. Donk, se te vrèman enteresan, ou konprann. E paske chyen se youn nan animal domestik ki vrèman fidèl. Donk, lè w gen yon chyen lakay ou, sa vle di anpil bagay. Donk, se yon sòt de pwoteksyon ke li ye tou pou kay la. Donk, se yon sòt de alèt tou pou kay la. Donk, kounye a, donk, etan done bagay yo chanje, moun pa twò bay nati enpòtans ankò. Donk, bèt yo vin pèdi valè. Donk, kounye a, w ap wè moun prèske ap bat chyen, ap kouri dèyè chyen. Men lontan, se te vrèman bèl bagay. Lè w ap grandi, lè w rive yon kote gen chyen, ou konn se yon respè li ye, ou pa ka kou antre konsa tou, ou konprann? Men fò m di w lontan, te toujou gen vakabon, te toujou gen nèg k ap bat chyen. Men, se te, e moun yo te plis akòde valè, kòmsi yo te plis renmen e bèt, epi yo te renmen moun ki bò kote yo tou. E lanmou sa te tèlman ekstraòdinè, w ap wè lè ke ou parèt lakay yon granmoun ansyen, e moun sa li gen de veso li sere e pou ke lè gen etranje ki vini lakay la, pou ke li kapab sèvi etranje sa avèk veso sa yo. E veso sa yo, pyès moun pa ka kraze veso sa yo. Ou ta gen malè ou kraze youn nan veso sa yo, e ou menm w ap woule anba chaplèt. So, e lè premye bagay moun yo te gen, yo te konn resevwa moun avèk kafe le maten oubyen kasav. Kay yo pa janm manke kafe, e toujou gen kasav. Donk, moun yo, yo la aske y ap viv de manyè avèk, kòmsi se lanmou Bondye te di a, menm se konsa moun yo t ap viv. E w ap wè lè gen lanmò, tout moun yo toujou prè pou y al sipòte fanmi ki plere a, lè maladi, moun yo al lave rad, tou sa. Donk, se te bagay ekstraòdinè. E, donk, moun yo te montre vrèman te gen yon aviv e nan epòk sa. Manje, e depi gen manje ki fèt nan vwazinaj la, w ap wè moun nan, l ap voye manje pou ti Jàn, l ap voye manje pou ti Jozèf, l ap voye manje pou tout moun. Donk, li pa bezwen konnen si moun nan te fè manje lakay li, yo tèlman kè pou moun nan, e yo fè manje pou yo kapab voye pou moun yo. E te gen yon fenomèn egalman, Bruce, e se yon fenomèn ki vrèman enpòtan ke m wè nou kòmanse pèdi lakay, se te konbit. M konnen ou se nèg ki mache nan konbit anpil. Fon ti pale nou de konbit la, kòman fenomèn konbit la te ye menn? Bon, etan done mwen konnen se yon peyizan m ye, ou konprann. Se yon peyizan menm jan a ti taman m ye, donk se nèg andeyò, donk sa plizoumwen m ka bay yon eksplikasyon de li. E fòk nou di byen ke depi Ayiti fin pèdi sa k rele kilti lakay nou an, donk nou tou pa gen peyi. E se yonn nan bagay ki mennen peyi nou an aladeriv e ki fè nou gen jan de bagay sa yo k ap pase anndan peyi a. Donk, de tanzawot, w ap wè peyi a ap tonbe aladegradasyon. Paske konbit la, kòman sa te ye? Konbit la, se te yon gwoup zanmi. Donk, etandone se vwazen nou ye, nou zanmi, n ap bay blag. Donk, lè moun nan gen jaden an pou l fè tou, tout moun al sipòte l. Donk, tout moun al sipòte l, tankou jodi a, si se jou pa w la w ap fè jaden an, m al sipòte w, tout lòt moun al sipòte w. An demen, jou pa lòt la, tout moun al sipòte. Lè sa a, ekonomikman palan, sa te mache trè byen paske yonn sipòte lòt, yonn bay lòt yon ti kout zepòl. Lè sa a, ou gentan konnen gon lajan ou ka save, ou ka fè yon lòt bagay. Paske ou gentan konnen konpè entèl ap vin ba w yon dan wou, konpè entèl ap pote yon ti manje, sa ap pote yon ti katye mèt, donk katye mèt la se nan zòn lakay, se kleren, donk peyizan an Ayiti, donk yo toujou gon koutim, e lè y ap travay, yo toujou renmen travay ak ti alkòl la, donk jis pou retire estrès, epi y ap chante. Donk se te bèl bagay lè w rive, wè nèg y ap chante, e epòk sa yo se epòk kòmsi nou menm nou ta dwe ap viv. Men malerezman nou menm nou pa gentan gen chans viv yo, nou te gentan gen chans yon ti bagay tou piti. Men e aparamman avèk sa granmoun yo rakonte nou, se kòmsi nou menm nou te ka di nou sou tè a men nou mouri deja. Ou konprann? Paske vi ki te genyen an, li ale. E nou pèdi kilti nou, ou vin wè manje kreyòl pa gen enpòtans ankò. Paske moun pa twò vle travay latè ankò. E ou vin wè kon, aktyèlman la, si w rive yon kote an Ayiti, ou di yon moun ou ta manje de moso lam, l ap ri. Si w di yon moun ou ta manje yon ti patat, l ap ri. Si w di yon Ayisyen, ou rive kay yon Ayisyen la, ou di bon m ta manje yon ti yanm la, moun ap ri. Paske kounye a la se yon kesyon de Burger King, se yon kesyon de McDonald ki alamòd tout bagay. Men pa kont, moun yo te viv tou an bòn sante. Otan de fwa ke w ap pèdi, otan de fwa ke w ap pèdi kilti lakay ou, se otan de fwa ke vi w menase, otan de fwa ke peyi w ap regrese. E paske kisa ki vin rive? Kilti peyi a, se li ki pèmèt moun ki nan peyi a viv byen. Paske ou vin wè kounye a la aktyèlman la gon ekip maladi moun fè lontan, moun lontan yo pa t konn fè l. W ap wè tou moun lontan yo te viv plis tan, paske yo te pi an bòn sante, yo te pi byen alimante. Men jodi a, akoz de bagay enpòte k ap antre lakay nou, kòmsi vi a vin kòmanse, esperans de vi a vin kòmanse ap redui konsiderableman. E donk, kesyon konbit la, se konsa sa te ye. Se te yon kesyon de kout zepòl. Donk, yonn al ede lòt, yonn al sipòte lòt. E kèlkeswa tou lè gen maladi a tou, w ap wè tout moun toujou tyen pou y al wè moun nan. Tout moun toujou tyen pou y al lakay moun nan, al sipòte moun nan. Men vin twouve jodi a la avèk sa k rele la teknoloji, donk moun pa bay moun enpòtans ankò. E se koz fondamantal la sa ki pèmèt ke mond lan rive nan sa l rive la. Mèsi Bruce, e ki se yon nèg ki grandi nan milye kote ke toujou gen konbit, e nèg sa yo manje anpil, nèg sa yo manje anpil, paske nan konbit, e chak plat manje ap bon nan konbit frè m, e se bagay pou 10 nèg manje. E ban m di w sa ki atire atansyon m nan kesyon konbit la, kòmsi ou santi ke moun yo ap fè sa avèk tout nanm yo, y ap chante, e lè ke moun ki gen pikwa yo ap pike tè a, epi moun yo ki gen pèl yo, y ap fè mizik avèk pèl, gen nèg ki avèk bout banbou, y ap fè mizik, kòmsi ou santi ke moun yo pa te gen anpil lajan, men te gen lajwa, moun yo te santi ke y ap viv, man. Konprann? Jodi a gen anpil moun k ap tande nou la e k ap souri, k ap di, Waw, c'était la belle époque. Donk, èske jodi a e moun yo ap viv? E fò m di w tou, Bruce, moun yo te renmen tèt yo, man. E tankou w sot pale de nouriti, moun yo te konnen kisa ke y ap manje. E kontrèman a jodi a, gen anpil moun ki panse ke yo konn, yo fòme, paske yo konnen sa pou yo manje. Se pa vre, man. Lontan moun yo te manje de bagay ki trè natirèl, de bagay tankou w sot di, patat, manyòk, mwen manje yo menn. M toujou frape, m toujou frape. Donk, mwen avèk Bruce, nou pa nan bagay e konsi sere, nou toujou manje yo, e w ap gade sou Facebook nou, nou manje lam anpil. Donk, e se te konsa, moun pa te konn soufri konsa avèk sik, moun ap mouri avèk sik e avèk tansyon paske moun yo te konnen kisa pou yo manje. E fò m di w tou, lè ke ou wè yon jèn fi, se Oswald Durand te rele yo les marabouts. Marabou, paske moun yo te tèlman bèl alepòk, e avèk yon koulè natirèl, paske yo pa te sèvi avèk de bagay kounye la ki ap dekolore moun yo, men moun yo te sèvi avèk savon lave, e yo te sèvi avèk lwil maskriti pou cheve yo, cheve moun yo te krepi menn, se te bèl bagay lè ke w wè yon fanm alepòk, mwen m santi menn m ta va retounen dans les années 60, dans les années 50, Konprann, pou m ap viv moman sa yo, e la belle époque de Jack Joe, e Joe Jacques, la belle époque de Ansy Derose, pou m ta va ap tande mesye sa yo, e k ap chante la belle époque de Languichatte, so, pou m ta va viv moman sa yo. E fò m di w ke moun yo te vrèman, vrèman ap viv alepòk. So, Bruceman, m ta renmen kòmsi ou pale nou e de kòman sa te ye nan o nivo de respè mityèl. Paske m toujou konn tande sa, moun yo te akòde anpil valè a respè mityèl. So, Gen bagay m pap di, Bruce, fon ti pale, e pale nou de respè mityèl a lepòk. M panse ke nou pap gen anpil tan jodi a, e pou ke nou kapab pale tout sijè a. Paske demen si Dye vle n ap gen emisyon, e donk n ap kòmanse konsa. E n ap salye Fedmasters, donk, mesye Harold Bien-Aimé, misye Li di afè pou yon nèg ap mache pou l pa pwòp la, e tèt li degaye, tèt fè grenn, donk se bliye l sa, e vin fè cheve w nan Fade Masters Barber Shop ki twouve l nan 711 North East 167 Street, e pou w kapab mete w E bo ti gason tankou nou menm w ap gade la. Se Fade Masters. Yes, Fade Masters ki twouve l nan 711 North East 167 Street. Al raze e pou kapab byen parèt devan medam yo e pou kapab sedwi yo avèk prestans ou. Bruce, pale nou de respè mityèl la, frè mwen. Yon lòt fwa ankò, mèsi zanmi m, frè m, Peter Jean Baptiste. E, donk, pou kesyon de respè, donk, e, etan done epòk sa a, se sant li nou pran, donk, se gran paran nou k ap ban nou kòman sa te ye. E fòk nou di w byen, a chak fwa m tande yon gran paran, paske mwen menm sa granmoun fè zanmi, k ap di m kòman sa te ye. Donk, se kòmsi m te ka di w, ou ta sipoze ap kriye paske ou wè ou menm w ap viv nan yon tan kote ou pa ta sipoze egziste ankò. Ou konprann? E lontan, selon sa ki eksplike, donk, selon sa yo rakonte nou, e miwa pèp la, se te mwen menm, se te ou menm, se te yon lòt. Donk, paske lontan, lè yon moun rankontre w, kèlkeswa moun nan te konnen w oubyen l pa t konnen w, li toujou gon souri o lèv pou l salye w, li toujou prè pou sipòte w. W ap wè, tout ansyen moun yo jis kounye a, w ap toujou wè nenpòt pwoblèm ou genyen, yo toujou sansib. Moun nan pa bezwen konnen w non pou yon malè rive w pou l kriye, pou yon malè rive w pou l montre w sansiblite l anvè ou. Donk, m panse moun kòmanse pèdi respè, se atravè de la dekiltirasyon. Donk, lè n ap pèdi kilti nou, nou vin ap rantre nan bagay etranje yo. Donk, se la respè, moun kòmanse pèdi respè ann Ayiti. Men sa rive pi lwen avèk la teknoloji, espesifikman telefòn pòtab. Donk, telefòn pòtab se yonn nan bagay ki egziste, ki bon, ki bon, nou pa ka di l pa bon, ki bon, men li gen plis mefè ke byenfè. Ou konprann? M pa ta swete ou rantre nan kesyon teknoloji a deja, paske m gen pwojè pou nou kapab prezante yon emisyon spesyalman sou les bienfaits et les méfaits de la technologie. E ou son nèg lè w pale kòmsi ou gentan anglobe tout bagay. E paske sa ke ou di la, gen de bagay ke ou site la, ou gentan bay yo nan les causes de la dévalorisation de la personne humaine ki se la technologie et la déculturation. E m ap kite w pou w kapab kontinye, men m pa ta swete ou twò rantre nan sijè a. Bon, si, etan done aswè a se pèp la ki pral rele pou, nou ta renmen kèk ansyen rele pou bay plis eksplikasyon, donk, de sa. Men m vle jis di w, lontan, w ap wè menm nan fwaye yo, donk w ap wè lontan kòmsi madanm yo te gen plis enpòtans devan zye mari yo. Paske pa t gen bagay ki te atire atansyon moun yo ke moun. Donk se te moun ki te konn atire moun, se te lavèti. Donk lè moun nan chita anba yon pyebwa pou l pran bon ti van, lè moun nan al bò yon rivyè, lè moun nan wè timoun li, se te sa ki te atire moun. Men aktyèlman la, donk, akoz vin gen lòt bagay tankou yon bèl machin atire moun plis ke yon moun, donk yon bèl telefòn, moun nan pase plis tan nan sa ke yon moun, donk w ap vin wè, moun kòmanse ap pèdi valè akoz de bagay sa yo. E w ap vin wè lontan, donk, si ou fin abiye, donk w ap wè madanm ou toujou la pou l ap di w men kisa k bon, men kisa k pa bon, madanm nan tou lè l fin abiye, se toujou yon bèl plèzi pou l ap tann mari l ki pou di l si l byen abiye, si l ka deplase, si l ka sòti. Men aktyèlman la, moun nan gen dwa ap sòti, li di moun nan l ale, li pa menm gen chans pou tande, paske lespri l preyokipe, swa nan yon televizyon, swa nan yon konpitè, swa nan yon telefòn. Donk bagay sa yo, yo gon ti jan retni atansyon lòm nan plis. Donk se sa ki koze devalorizasyon an. Donk n ap jwe yon ti mizik ansyen, donk pou atire atansyon granmoun nou yo k ap tande nou la a, paske aswè a nou swete ke moun yo rele e pou bay plis eksplikasyon de kòman sa te ye lontan, paske nou menm nou pa t viv moman an, men nou jis tande moman an. Donk m ta renmen kèk moun kòmanse rele e pou bay kòman sa te ye nan tan lontan, kòman moun te renmen moun, kòman moun te apresye moun, e kounya la, kòman yo menm yo santi yo atravè de jan mond lan vin prezante la, de jan bagay yo vin ye la kounya la, paske kounya la nou wè bagay yo tèt anba, donk tout moun san respè. Nou ta renmen ke moun yo rele. An atandan, n ap pase yon ti mizik pou atire atansyon granmoun nou yo. Donk, nou tèlman gen de bagay ansyen la pou n kapab ofri a piblik la, nou pa menm wè kisa ke nou te kapab ofri piblik la. M panse ke nou bezwen plis tan pou ke nou kapab bay de prestasyon ki bokou pli laj. Donk, n ap tande la sosyete de Joël Théodore. E ann nan savoure mòso sa, medam e mesye, e kòman sa te ye dans le passé. Yo kritike w. Lè w vin gran nèg, yo trè jalou, yo rayi sò w. Lè w nan pa bon, se o dyab se bon, y ap di pou ou. Si w al mande, yo pa ba ou, yo di w al travay. W al fon vye dyòb pou fè lavi w, yo di l dezounè. Ou pa travay, se tolerans paran ba ou. Lè w fin granmoun, se lè y ap di, si m te konnen, m ta fè pou li. Nèg pa ta renmen wè pozisyon. La musique, se te yon evènman kiltirèl a lepòk, paske moun yo, se te sèl distraksyon yo, e pou ke yo te kapab al tande Joël Théodore, al tande mesye sa yo, Joe Jacques, Ansy Derose, e Claudette, e Ti Pierre, pou ke yo kapab al tande Manno Chalmay. Donk, lè ke moun sa yo reyini, lari Pòtoprens bloke, lari Okap bloke, paske yo pral resevwa Joe Jacques. Lè ke moun nan konnen li pral resevwa Ansy Derose, donk, pa gen kote pou pike zepeng, paske se yon star ki pral pèfòme. E la mizik, se te bagay ekstraòdinè a lepòk, paske moun yo te preche de mesaj ki gen anpil fon nan yo, e mizik yo te trè klasik. Se pa bagay kounye la, rabòday e voye anlè, non. Voye anlè, non. Ay bagay epòk lè Lodi ak Mesye ap danse, Belton ap danse. Ay bagay serye, bagay klasik, ou konprann? Bagay klasik, ou konprann? Donk, a lepòk, donk, se te moman e mesye Piman yo, mesye Piman yo t ap rejwi. Piman, Piman, epòk Top Lolo ap danse, bagay konsa. Dany Edmond, nèg sa yo, se epòk nèg sa yo ap klere bouk Sentsimon. E n ap ouvè liy lan pou de twa moun rele, pou di nou kòman sa te ye nan epòk pa yo a. Peze w. Piti vrèman pa janm grandi anba gou. Sosyete a, se mwen, se ou menm, se li menm. Lè m pa gon kanson pou m mete, ou di m pa sou moun. Lè m genyen l kounye a, ou ban m tout non kote. Men poukisa mezanmi, poukisa tout bagay sa yo? Sa l ye? N ap ouvri liy lan la aske chak moun kapab rele, vin pataje eksperyans yo a lepòk. Bay nou yon ti ide kòman sa te ye, paske mwen menm m anvi retounen viv dans les années 60, 70, 80 e avèk nou. E rele pou nou kapab pataje enfòmasyon avèk nou nan 305 677 20 73. Tout pòt. Fanmi ba w konsèy, achte chwal. Nimewo telefòn nou se 305 677 20 73. Rele pou nou kapab pataje eksperyans nou. François Wendy, ou kapab rele frè m. E m konnen se ou se nèg ki toujou chita anba bouch granmoun. Donk, rele pou ke nou kapab pataje eksperyans yo avèk nou. Nou anvi, nou anvi e aprann. Donk ou menm ki ta bezwen fè yon advètayz, ou menm ki ta renmen fè spòt pou biznis ou, donk se emisyon ki pi ouvè pou kapab fè sa paske nou kouvri entènèt la. Rele nan 786 366 96 73 pou nou kapab fè sa. N ap resevwa oditè lan touswit. Wi alo, bonswa. Wi. Hello? Wi, alo? Wi, m rele pou m ka patisipe nan. Ok, byenvni e pataje avèk nou eksperyans ou kèk moman dans le passé. Bon, Nan moman lè yo pase yo, mwen menm, mwen te, mwen se moun andeyò. Ok. Papa mwen, nou te gen yon chyen ki te rele Pafyelòm. Pafyelòm. E sa m renmen. Chyen yo te gen de non siyifikatif. Chyen an te rele Pafyelòm, men papa m te se gwo kiltivatè l te ye. Ok. Lontan, lè w wè y ap fè kòve, y ap fè konbit deyò, tout zanmi yo envite pral ede yo travay, nou menm menm kòm fi, n ak gwo chodyè nou nan tèt nou, swa n ap kuit mayi moulen oubyen n ap kuit pitimi, lè m di w sa, kalbas dlo sou tèt nou, n ap moute desann, lè m di w sa, pou nou fè manje. Kounye a, lè manje kòve a fin pare, kòve a, lè manje kòve a fin pare, kounye a, si se mayi moulen, nou pran yon gwo laye, m pa konn si se konsa ou konnen yo rele. Wi, wi, se sa, se sa. Nou ouvè yon nap ladan l, nou kite mayi moulen an frèt, kounye la nou chavire l nan laye a. Lè fini, pou nou pran kouto pou nou koupe l tranch pa tranch. Waw! Mwen pa tande kòman sa te ye men. Se te gwo bagay lè sa. Men, èske ou fini? M pa ka M kenbe, m pa ka kenbe nou plis paske gen lòt moun tou ki bezwen rele. Men madam, avan ale madam, men nou ta byen renmen konnen ki ti diferans ou ka bay nou kòmsi pa rapò a epòk ou te viv nan tan sa avèk epòk kounya. Paske jenès la ap koute w la tou e donk m panse ou ka bay yon ti paralèl antre les deux époques. Bon, epòk sa a te gen vi. Manman m avèk papa mwen, yo te gen vi. Papa m avèk manman m se te makomè, monkonpè, e konsa yo te konn viv lontan. Men, kounyela, vi k te genyen lontan pa genyen ankò kounyela. Jenès kounyela yo pa gen nan bagay konsa ankò. Men mwen menm nan fwaye kote m te leve, manman m, papa m te gen vi. Byen, se te trè byen men. E donk, sa vrèman atire atansyon nou. M panse ke jenès la ap pran nòt jodi a pou kapab konnen kòman sa te ye dans le passé. E mèsi pou oditris la ki pataje avèk nou e de bagay ke nou pat konnen pou chavire e mayi a epi wap koupe l tankou wap koupe l tankou se e gato. E pou kapab pataje. Se te trè byen. Mèsi pou entèvansyon w. N ap pran yon lòt oditè touswit. Donk, emisyon sa li rive lakay ou gras a Wendy François k ap tande nou depi Alabama. Wi, alo, bonswa, byenvni nan lekòl lavi a. Wi, e ki eksperyans ke ou vle pataje avèk nou la, oditè? Bon, mwen menm, eksperyans pa mwen, nan laj ke m te leve a lepòk, se te la bèl epòk. Waw! Lè n ap pale de andeyò, m ap sonje lè manman m al nan mache, li met cho pou l achte yon seri de gwo pen. Lè sa a te gen yon non, yo te rele kabrit, yon bagay konsa. Kabrit. Seri de gwo pen ale, pafwa w wè pen an won, pafwa w wè pen an lon. Wi, e grann mwen konn ap di m sa, pen manchèt, kabich. Pa t konn gen pen dou. L asire ke lè l sot nan mache a, avan l monte chodyè, mari l ap sot travay a katrè, li make sure l fè yon bon jan kafe a pen. Li pa pote l ba li nan men non. Li ranje yon kabare, sèvyèt ladan li, epi pote dlo nan yon ti kivèt avèk yon sèvyèt apa pou l ba mesye l lave men li avan ke l manje, avan ke l bwè kafe a. E l make sure lè manje a kuit, li pote l bay mari a, e mari a li menm, kèlkeswa mari a te grangou, te mèt te manje kou l te gran manjè, li gen yon dènye rès pou l kite pou madanm. Waw, waw, waw. Istwa a vrèman bèl, istwa a vrèman bèl. Si nou pran o pwennvi de travay latè, pa t gen timoun, pa t gen granmoun alepòk ki pou te konn travay tè. E lè w tande manman m la, li pa al nan mache, manman m se te gwo komèsant li te ye. Li pa al nan mache, li nan kay la, e li pou fè manje melanje avèk de twa moun ki pou vin fè kòve a, fè gwo konbit. Pafwa lè se gwo kòve, k ap fèt a 50, 60 moun, pafwa 70 moun, pafwa 100 moun, manje a kuit lakay. Pandan m ap pale la, m sonje peyi m, m sonje labèl epòk. Pafwa gen nèg k ap pase tou epi ki wè travay la ap fèt ki tou konn pase, granparan pa sa? Manje a fèt lakay, de twa gwo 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 chodyè tankou dam nan sot di la a, gwo chodyè pitimi, bay moun la, se wa, se ke vi a lepòk, wè tout moun nan lakou a ap fè manje, ap prepare manje a, tout moun ap sèvi moun, lè nèg yo lage sot travay menm menm pou yo vin nan lakay la, kèlkeswa kote a jounen ap fèt la. Wè nèg la lage, sot depi nan lari an, depi kote nèg yo lage travay la, nèg yo ap bwè tafya yo. Epi nèg yo a. Nèg yo ap byen pase. Nèg yo ap fè mizik. Nèg yo te gen yon bann, yon bann rara zanmi pa m. Tout sa mizik. Nèg ap sonnen kòn lanbi, toupatou gen kina yo. Laplèn di Nò li papa, nou dekoupe. M salye Plèn di Nò Milo. Aprè sa ankò, lè nèg, gen nèg ki konn ap fè konkou manje. Gen nèg ki konn ap fè konkou manje, gen nèg ki konn ap fè konkou manchèt ki pi file oubyen sèpèt ki pi file. Men, mwen se la bèl epòk. Lè w tande yon moun mouri menm, se kòm si se yon jwa. Se de jenn gason, kèlkeswa kote moun nan mouri ap pase, ki pral pran sèkèy la. Ou wè nèg yo ap danse ak sèkèy la pote sou tèt yo. Nèg yo konn ap goumen wi pou pote sèkèy zanmi pa m. Men, men, aparamman, granparan, avan al pi lwen, etandone lè a ap avanse, èske ou ka ban nou yon ti egzanp tou, kòman timoun yo te respekte granmoun yo e kòman tou demwazèl yo avèk jèn jan yo te fonksyone nan epòk pa w la? Lè w pran timoun yo menm menm, tout timoun te respekte granmoun, tout granmoun se te matant ou, tout granmoun se te tonton ou, tout granmoun fanm yo se te matant ou, granmoun gason se te tonton ou. Ou pa ta gen dwa pou w ap pase pou w pa di yon tonton oubyen yon matant bonjou, kit ou rekonèt li ou pa, fò w di l bonjou. Si w pa di l bonjou, nan pral ap pran frèt kale w, e lè w rive lakay ou ankò, ou pa ka di te gen yon granmoun ki kale w. Yo p ap menm bezwen mande w sa w te fè, y ap konn se yon bagay ou te fè granmoun, y ap pran w anba baton ankò. Ou wè kijan nou pèdi valè sa yo. Donk, e nou menm nou la pou ke nou kapab pale nou de e kòman de valè nou pèdi. E donk, oditè nou remèsye w pou entèvansyon e kòman ou rele? Se sa k fè nou rele frè Tony. Se sa k fè nou pèdi Ayiti tou. Se sa k fè nou pa gen Ayiti ankò. Ayiti lontan nou. M pa di nou p ap jwenn li non paske m pa mèt latè, pa mwen k kreye mond, pa mwen k kreye nasyon. Nasyon se pou Bondye li ye. Men, si nou pa tout bon men m ap panse m ap di èske nèg ki nan politik yo, pa konn panse jan m panse a, pa konn panse jan w panse a, paske tout nèg yo se Ayiti yo te ye, tout nèg yo pa ket nèg andeyò ye. Petèt ke konsyans pa manifeste nan vi pa nèg yo, tankou jan l ap manifeste avè w lan la a. E frè Tony, si ta gen yon dènye bagay, yon dènye konsèy ke w ta va bay mesye sa yo ki alatèt peyi Dayiti, e ki anpil nan yo te viv nan menm epòk avè w, si ta gen yon konsèy ke w ta renmen pote pou popilasyon ayisyèn nan, nòmalman, se kisa l t ap ye? Bon, dènye konsèy pa mwen, se pou mesye yo ta chita ansanm. Chita ansanm pou yo reflechi. Se pa reflechi tèlman politik non, se pou yo reflechi la bèl epòk lè yo te timoun. Kòman peyi a te ye, kòman sa te ye, kòman lè yo antre lavil lan, kòman vil la te ye, lè yo te konn al andeyò lakanpay yo, kòman granmoun yo te konn resevwa yo, kòman yo te konn resevwa granmoun yo, kòman moun te konn viv ansanm youn ak lòt. Sa pa te de chita reflechi. Se pa jan m di w la, pa chita pou reflechi kilès ki pral prezidan an 2020, sa k pral prezidan an 2022. Wi, se sa, se sa. Mèsi, mèsi anpil pou entèvansyon. M panse demen si Dye vle, e ou kapab gen plis tan pou kapab pataje avèk nou eksperyans yo. E mèsi, n ap pran yon lòt oditè. E donk, ou menm ki bezwen fè advètayz ou, rele nou, rele nou. Rele nou nan 786 366 96 73. Wi, alo, bonswa. Byenvni nan lekòl lavi a, kòman w rele? Ah, mwen se frè Paul. Ou kapab desann volim reseptè w lan, silvouplè? Wi, ou mèt pale avèk nou. Ok mesye, bonswa mesye. M tande nou nap pale yon seri de bagay ki bay moun nan panse kounye a. M sonje manman m, mwen m se moun andeyò, manman mwen te gen yon bourik ki te rele Dyepani, li te gen yon lòt ki te rele Bondyelè. Waw! Dye pa nou, e se bagay ki vrèman siyifikatif ki pale nou, Dye pa nou, Bondye pa tankou nou, e se te yon mesaj konsa m panse ke yo te vle degaje. Wi, wi, epi apre sa yo te gen yon chen lakay yo ki te rele Bon Soufri, avèk youn ki te rele Bouch ki di. E M sonje, nan tan pa nan tan pa nou, lè mwen m t ap grandi, m te jwenn manman m ak papa m t ap travay tè. E yo konn fè konbit, pale zanmi, epi moun ap pile pitimi, sa k ap moule mayi, yo touye kabrit, fè bouyon kabrit, epi fè sòs pwa, tout bagay nèt. Epi y ap bay moun manje tou lè moun nan ap vini, lè moun nan fin sot travay, lè yo mete dlo, epi tout moun ap lave men yo, apre sa epi tout moun ap manje, epi tout moun ap bay blag, epi y ap fè, y ap tire kout, epi tout moun manje, epi yo pran manje ankò pou pote lakay yo, pou yo bay pitit yo ak madanm yo. Epi yo p ap soti, epi yo manje vant yo plen, fò yo manje pou yo pote al lakay yo. Te gen yon bèl vi epi ou te jwenn manman m avèk vwazinaj ki te bò kote pou fè manje epi lè konnen sa lòt ap kwit. Si lòt la ap kwit diri epi li gentan konnen li menm se pitimi li kwit ak lòt epi li menm li voye ba li epi li menm li voye ba li tou li voye bay vwazinaj. Epi te genyen tou lè moun nan gen moun mouri, ou wè moun nan vin dòmi avè w, li pote li pote sik, li pote pen, li pote tout bagay, li fè kou gen m ap dòmi avè w. Kounye a nou pa jwenn yo. Ou konprann? Nou pa jwenn bagay sa yo. Nou. Waw, waw. Donk, ou kapab wè kòman ke te gen yon lanmou e nan epòk sa. E frè anm, èske ou kapab di nou e yon dènye mesaj ke ou ta va lanse a jenès la e jodi a k ap tande w, paske yo sou Facebook la y ap swiv ou, e pale avèk jenès la, kisa w ta swete pou jenès la jodi a? Bon, sa m ta swete pou yo menm k ap viv kounye a la, avèk sa k vin dèyè m yo, avèk sa. k ap vin dèyè pa yo a, k ap vin dèyè yo, avèk lòt ti piti k ap vin grandi, k ap vin dèyè yo. Nou ta swete ke pou yo ta di yo kòman pou yo viv avèk zanmi, avèk vwazinaj ki bò kote yo. Pou yo pa gen ipokrit nan kè yo, pou yo pa gen rayi, epi pou yo toujou gen lanmou nan kè yo, renmen youn avèk lòt. Lè m gen pwoblèm, e li pèmèt nenpòt lè m ye a, lè m ap rele ou pote m sekou, epi mwen menm lè w gen pwoblèm tou m pote w sekou. Se pa di pou m ap bay kout poud, pou m ap voye. Wi, jodi a, e se mesaj ke e frè nou ap lanse a jenès la, aske pou ke nou kapab bay moun ki bò kote nou valè, e pou ke nou kapab apresye yo. Mèsi zanmi m pou entèvansyon w nan emisyon an. E nou espere w rele demen si Dye vle, n ap pran yon lòt oditè touswit. Rele nou, rele nou nan 786 366 96 73, ou menm ki bezwen fè advètayz ou pase nan radyo a. Wi, alo, bonswa, byenvni nan lekòl lavi a. Ah nou fèm pa ka dòmi. Souple fèm jwenn yon CD mesye a nou sot chante a non Theodore. Joël Theodore. Wi m ta renmen m ta renmen yon CD konsa silvouplè. M te gen youn prete yon moun li prann. Ebyen manmi, n ap tcheke sa pou ou, n ap tcheke sa pou ou manmi, w ap oblije pase pran l nan radyo Piman boo. E pa bliye aswè an nou gen la sè Myriam k ap avèk nou nan radyo a a minwi. Donk tout moun poko dòmi, rete branche, sè Myriam ap vini, donk fòk nou priye Bondye, fòk nou priye God la. E nou salye egalman yon lòt fwa PDG radyo a mesye Piman Bouk. E pa bliye tout moun a minwi ce soir, sè Myriam ap vini pou vin priye avèk pèp la. Ah wi. Merci wi. Wi donk Dezirab ap tande la, Dezirab ou wè kòman CD yo yap pran moun yo la e donk ou kapab tcheke nan baz nòmal, m panse ke baz nòmal gen CD sa yo. 119 douzyèm avni. 119 douzyèm avni. Se la tonton an ye, donk baz nòmal se gwo sipòtè emisyon lekòl lavi a. Mèsi anpil tonton Dezirab, pa bliye tonton Dezirab si se pat poud ravèt la li te gen zafè chokola m wè kap gaspiye nan baz nòmal la la depi 14 fevriye fin pase e se nan baz nòmal wap ka jwenn CD sa manmi. Rele pou ke nou kapab waw moun yo pa vle kite telefòn nan e bonsoir bienvenue nan lekòl lavi a. Wi alo bonswa. Bonsoir. E kòman ou rele ki kote wap tande nou? Map tande w map tande w nan 78 35 nòdis. Ok byenvni nan lekòl lavi a. Mwen rele Gadner mon premye. Gadner mon premye. M santi son gran paran ki te viv bon moman, m santi kouraj la anfòm papa. La belle époque de Gadner mon premier. Pale nou de pase a Gadner mon premier. Bon, men sa map, men sa map ba ou la. Fon ti desann volume radio ki bò kote w la. Bon. Ok, ou mèt pale, ou mèt pale. Ou pa ta, ou pa ta tande, ou pa ta renmen tande yon romans lontan? Yes! Se avèk anpil jwa! Ok. Le dimanche matin, quand je vous rencontrai dans le petit chemin, il dit moi ce beau jour, aperçu alentour, le petit tailleur, le vaut bien l'amour. Vous êtes parvenu dimanche, pourquoi Aller rechercher robe blanche sans foi. Partout sur le coin, sur le branche, votre minoire blanche. Si tu veux, mon amour, que mon nom pour toujours, pour toujours. Waw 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 Mesye Gadner mon premier èske ou gon moun ou dedikase mizik sa spesyalman pou li paske m santi epòk pa w la ou te jènjan konpè ou te kopen hein. Non, afè romans la lontan se te bagay bon m gen plizyè albòm nan romans lontan yo se bagay serye lontan ou konprann. C'était la belle époque de mesye Rony Dorléan pa vre? Yeah. Ok. Byen, se te la bèl epòk, epòk sa pa te gen kesyon voye yon ti kout mesaj sou WhatsApp di, boo, I love you, epi fini. Fò galan, pa ekri nan telefòn non, fò galan. Yes, fò ke omwen ou kapab ekri 2 paj an fransè. Epi, pa gen fot ladan, e si gen fot, y ap korije w nòmalman, ti papye pafime, e donk, se te bèl bagay. Se nan bagay sa Ti Tama rantre l al fè dezòd sa la, mesye O'Neill Orléans, papa. Bonswa, bonswa, byenvni nan lekòl lavi a. Bondye beni w nan lekòl lavi a. Mèsi madam, nou resevwa l. Nan non de Jezi. Mèsi. Lontan, nan epòk lè m t ap leve lakay paran m, mwen te wè edikasyon k te genyen nan lakou lakay mwen. Mwen te wè tout ti pitit, ti pitit granpapa m, grann mwen, lè w tande se jou janvye, nou vin priye avèk granpapa nou, avèk grann nou. Epi pou yo ban nou benediksyon, se pou nou mete men nou sou ponyèt yo pou yo ban nou benediksyon. Men alepòk kounye a, nou pa wè bagay sa yo ankò. Byen, se valè sa yo ke nou pèdi e ki koz ke jodi a e nou pèdi e la valorisation de l'homme. Donk, si w gen yon konsèy ke w ta renmen pote, kisa l ta va ye aswè a? Mwen vle di nou ankò, lakou lakay mwen te genyen de chen. Yonn te rele Dayape, yonn te rele Lèseodi. Dayape Lèseodi, donk sa vrèman atire atansyon nou. Donk nou espere ke demen si Dye ve ou kapab pataje plis avèk nou. Mèsi pou entèvansyon nan emisyon an. E touswit n ap pran lòt dènyè oditè pou ke nou kapab fini show a aswè a la. Akaikao de la voix d'Emeline Michel. Emeline Michel. Donk, etan done lè a fè defo, n ap pran yon dènye oditè. Nimewo a se 305 677 20 73. Pa bliye aswè a, pèsonn poko dòmi, paske la sè Myriam ap la nan radyo a a 12 è, donk nou ka di a minwi, pou vin priye avèk pèp la. Pa bliye rele nou ou menm ki bezwen fè reklam pou biznis ou, e nenpòt sa l ta va ye, ou kapab sipòte nou, e ou menm ki apresye emisyon an, e rele nou nan 786 366 96 73, e pou kapab pale avèk nou. 786 366 96 73, donk se emisyon, se nimewo nou pou kapab pale avèk nou. Kenbe la, kenbe la tout moun k ap tande nou. E donk nou remèsye nou pou sipò nou aswè a, paske nou te prete nou e zòrèy nou pou ke nou kapab pale avèk nou. E donk nou espere ke ou te savoure e donk mizik ke nou te pataje avèk ou. E mèsi, mèsi anpil. N ap wè demen si Dye ve nan menm lè a, lekòl lavi a. Mèsi tout moun, babay. Mèsi espesyal a mesye Piman Bouk. Tout moun, demen si Dye ve menm lè a, 9è 10è, branche emisyon an. Mèsi tout moun ki t ap swiv nou sou Facebook. Babay, a demen si Dye ve.